Nan okazyon selebrasyon jounen mondyal dlo an, jounen 22 mas 2019 la, ekip Ki Nouvèl la t al mache nan kèk sous pou konnen ki rapò moun nan kominote yo devlope ak kouran dlo sa yo. M pa santi m ka pote dlo a lave lakay. Ah ok, dabitid ou vin pran dlo a, w al lakay ou. Pou lave. Donk pou lave. Men se toujou ak dlo lè w lave. Wi. Èske deja gen pwoblèm dlo? Poukisa w pa pran dlo? Nou menm e dlo n konn achte. Ok, donk sa vle di la, la pèmèt ou fè ekonomi. Lè w pran dlo a la, ou kenbe lajan, ou fè ekonomi. Wi, nou achte savon lakay nou lave. Ah ok, dakò. Dlo sa pi fasil. Dlo sa pi fasil, men ou pa fè sa tout tan. Gen de lè w lave lakay ou. Gen de lè m lave lakay mwen, m pa fè l toutan. E poukisa tout tan lè w vin lave? Paske pa gen dlo. Donk, depi kilè pa gen dlo nan bouch ou? Depi mèkredi, tiyo a pa vini, m vin lave la. Ah, donk sa vle di Bouk Chanpay, nou gen aksè ak tiyo? Wi. E tiyo a dwe vini chak kilè Bouk Chanpay? Li konn vini jou vandredi avèk jou mèkredi. Donk li pa vini mèkredi, li pa vini jodi a? Non, sa fè m vin lave jodi an la. Donk men li mèkredi a, ki dlo w ap sèvi? A dlo tiyo lè gen, ou pran de twa bokit ou met la. Men tankou dlo sa, e dlo ou ka lave avè l. Abitan? W abite? M abite Bèlè. Donk, bon, abite kwa la. Donk, ok. E ou menm ou di ou pa, tankou kèk lòt moun nan kominote a, ou pa itilize dlo sous la? Non, m itilize li lè m lave avè l. Ah, ok, donk ou fè lesiv avè l. Wi, m fè manje avè l osi. Oh, ah, ok, donk sa vle di se tankou pou anpil lòt moun. Wi. Men èske se sèl dlo sa itilize pou bezwen w? Wi, se sèl li menm la. Se sèl li? Sa nou itilize dlo kote. Dlo kote, se sa, kijan pou ke, alò, kiyès ki distribye? Se CAMEP? Non, pa CAMEP, se DINEPA, eskize m, se DINEPA, se oubyen lòt kamyon prive yo? Wi, lòt kamyon. Wi, nan galon. Donk, avan nou te kòmanse entèvyou la, ou te pale nou de yon sòt de tiyo, m kwè, de tiyo. Wi, tiyo a e tiyo kay mèt, men se li ki rale l. Kòmsi li pran l, epi li vin pataje. Ki rapò ki gen ant tiyo avèk sous la? Ki rapò, kijan n balanse rapò a? Kilè n pran dlo tiyo a? Kilè n pran dlo sous la? Kòmsi dlo sous la, dlo sous la nou pran tout lè. Men dlo tiyo a, e lè l vini. Men dlo tiyo a tou, nou pa bwè l tou nou menm. Non, dlo tiyo a nou lave. Nou fè menm bagay yo. Nou lave, manje. Donk, ou menm ou gen chans ke ou gen de sous dlo. Ou gen tiyo a, tiyo DINEPA, epi ou gen dlo sous la. Dlo kamyon e sou lari yo itilize l. Nou pa itilize dlo sa nou menm. E sèl dlo sa nou itilize. Kisa w fè ak dlo sa a pa de benyen? Nou benyen avè l, nou manje, nou lave. Nou fè manje avè l, nou lave. Èske sa konn rive pafwa nou bwè l tou? Depi ou di dlo se pou lajenès, men nou wè figi lajenès fin degrade, ki vle di pa gen anyen k serye, menm dlo nan peyi a vin vrèman chè, men m wè se sa peyi m nan bay plis, ki vle di se dlo. Men mwen menm mwen ta renmen pandan ke ou sou sa, pou DINEPA pran sa o serye. Oh, e pa li piti? Wi, li konn pi fò wi. Sa k pase ki fè l konsa? Konsa l vin ye. Gen de pafwa li gwo, gen de pafwa li piti. Yon lòt kote, ekip la pa t manke pran lapawòl nan bouch moun ki konnen, tankou Doktè Stéphane René ki t ap fè konprann ke richès sa kapab yon pwazon lè se ak dlo ki pa trete moun yo ap sèvi. Fè lesiv, fè manje, pa kapab koz nou gen de enfeksyon tou. Alò, se si, pou nou pale de voye, gen de parazitoz e parazit ke w ka pran ladan l tou, ki ka bay, gen de vè, ki bay, se nan zòn de pwomiskite, se men sal, se dlo ki bay yo. Dlo yo, yo pa trete, yo pa byen aseni, se sa ki koz sa. Èske w konprann? Sa vle di, menm si moun nan ap viv nan kominote kote ki gon sous dlo pa egzanp, e sous dlo a gen dechè k ap dòmi ladan l, de bagay konsa, menm si moun nan pa bwè l, men li se yon menas pou kominote a? Egzakteman, egzakteman. Paske trè souvan, non sèlman dlo a e pa menas sèlman, men moun nan tou, lè l al pran dlo a tou nan rivyè a, li pran l nenpòt jan. Li mete sandal li nan pye li, bèt k ap pase, ki ki fè afè l nan dlo a tou, epi moun ki pi ba yo, kounye a la yo pral kapte dlo sa, pandansetan dlo a depi anwo ke li kontamine. Èske w konprann sa m di w la? Li kontamine, gen plizyè lòt bagay ankò. De parazit, pa sèlman kolera, gen de vè ke w pran, se nan dlo a ke w pran. Enfeksyon tout manyè, fyèv tifoyid ak epidemi kolera akoz dlo pwòp ki pa fasil nan peyi isit, pote anpil doulè ak dlo nan zye nan mitan popilasyon ayisyèn nan. Yon fenomèn sitwayen nou yo kwè ki gen pou sèl responsab Leta ayisyen.